Nou t ap travay. Nou t ap travay li. M pa t. M pa gen love lakay, m nèg fatige, nèg kraze se vre, nèg pafwa nèg kouche kò w, kò w pretan dou. Ou ta pale ak kèk moun nan telefòn lè w rive a, bon, sa vle di ke m pa ka menm reponn moun nan, di telefòn nan dòmi. M dòmi pa t avè m, di telefòn nan dòmi. Dòmi pa t avè m, m pa konnen men, bon, tout chak depi jou 4 è jou maten an, ke li toujou ban m leve, ke m toujou fè tout travay ke m. Sa se yon twazyèm bò a, n ap pran la. Sa vle di te ban m tout fòs mwen, ke m leve, ke m te fè tout sa ki depan de mwen menm pou m ba l sèvis. Nou remèsye Bondye, m remèsye tèt mwen, e m ap remèsye espesyalman tout manm yo, Zantray Biyat, ki te pran m kòm yon angajman, ki te pran nou twa, nou kat mesye sa yo ki kòm yon angajman, ki te remèt nou tout chay de tan sa yo, tout kòb ke yo t ap voye pou nou, ke yo pa te pè, yo te fè nou konfyans, ke yo te lage sa nan men nou. Nou pa di adje non, nou pa di nou fini non, men gras Bondye, nou prèske fini, nou prèske fini la. Sa vle di nou kòmanse yo, sa vle di la, mwen menm, m prèske ka di m genyen batay la. Paske lè moun t ap envesti kòb, wi, m pa pote wont. Lè moun ap envesti kòb bay ba w, se yon bagay fò w ta trè pridan avè l. Sa se yon bagay ki ka pote anpil tèt chaje pou ou menm. Sa vle di la, Bondye, gras Bondye avèk posiblite moun ki te avè m yo, reyisi ke nou kòmanse fini travay la. Jodi a ke nou ta dwe pran fen an, se elas se devan k fè nou pa pran fen an. Men se bèl bonè ke n ap retounen pou nou kapab pran, wi, pou nou kapab pran fen sa, travay la, pou nou kapab fini travay la. Sa vle di la kounye a la pral rete, se travay travayè yo. Travayè yo pral rete pou yo travay sa. Se travayè yo pral rete pou yo travay, pou yo fè rès la. Ebyen, se Bondye vle ke m ap ka fin di tout bagay ke m vin di yo, men nou remèsye tout moun ki te ban nou angajman sa, ki te kwè nan nou, ki te avanse nan nou, ki te kwè, ki te ban nou djòb sa nou te vin fè a. Se pa t yon djòb peyi te ye. Se pa t yon djòb peyi te ye, men se sèvis nou t ap ba tèt nou, se sèvis nou t ap ba kominote a. Ebyen, mwen remèsye tèt mwen, mwen remèsye tout moun an jeneral, keseswa ou kontinye, ou te kòmanse bay nan zantray, ke w poko bay, men ak sa ou wè a, w ap vin jwenn nou pou rès pwojè ki kapab genyen pou zòn nan. Ebyen, mèsi. Bondye beni, n ap rejwenn rès sa nou pa jwenn.